pou ke nou fè yon bèl maraton pou nou ankadre jounalis yo pou mwen. Mwen sot tande ke nou ap, bòs yo ap pale, mwen sot tande bòs yo ap pale de yon ti machann pistach. Ti machann pistach la, ki te ankadre nou, ki te ban nou pistach yo, fè mwen wè l, apati de jodi a, si l t ap vann pistach, li pral vann pen a manba. E l pral gen brevaj. Si li t ap vann pistach, apati de jodi a, li pral vann pen avèk manba e li sipoze gen brevaj. Nimewo telefòn mwen kounye a la fè l rele m nan 41 65 38 87. Ti machann pistach la. Ti granmoun ye. Wi, ti granmoun la, wi, jan l te patisipe a. Ebyen fè l wè m. Mwen genyen ankò, ma belle. Konnen sa m te kapab di w. Ou fin fè filozofi w, ou bliye tèt ou pou te vin travay nan kanal la. Apati de jodi a, w ap rele m nan 41 65 38 87. Mesye Delix Delille, an Frans, a Pari, ou di m w ap patwone 12 moun pou nou voye l nan inivèsite. Pran dam sa mete l ladan pou mwen. Apati de jodi a, ou se yon inivèsite pou aprann sa w vle. Sa, òf sa ap soti a Pari. E m ap pral ba w nimewo a, m ap fè w pale ansanm avèk mesye Delille. Li menm se moun Sen Michèl de Latalay. Li pral voye 12 moun ban Pou pa de pa nan 41 e yo ap genyen yon enjenyè k ap viv a Pari. Nou genyen. Travay mwen mache. Ò, lè n ap fè travay yo mache, nou fè travay ni maten, ni midi, ni swa. Li konn 2 zè di maten, tout moun konn wè m la. Ke mwen ap salye e remèsye tout manm ki genyen nan komite a, pou m di yo rete fèm o pòs. Dwe aktive pou nou fin reyalize kanal la, paske kanal la se imaj pou chak grenn ayisyen ki ap viv, fò kanal la fini. E nou mande ankò ekip ferayè a, pandan m wè nou vle dekouraje, mwen di nou pa dekouraje, lè n ap gade dèyè do nou la, la gen yon mi ki pral fèt an beton ame, si tout. Frè, mwen menm avèk ekip ferayè yo, li te mèt te pa 10 goud, pa 15 goud, n ap mete tèt nou ansanm, n ap fè mi sa. Sa gen yon pòte ki pase de 25 mèt lineyè. Se sa ki pèmèt Dominiken yo ap antre nan sòl nou an. Ebyen, pou nou enpeche sa, nou mande sipò tout moun ki ap tande m la. Mwen mande sipò tout manm komite a. Mwen mande sipò 12 lòt enjenyè yo, tankou enjenyè Louben Gilles, enjenyè Cléomé, enjenyè Ronald Edouard, enjenyè Loudiana, enjenyè Tania, enjenyè Simon, tout lòt enjenyè yo, mwen di nou sa, li te mèt nan sa nou genyen menm jan ansanm avè m, n ap konstwi sa, si se mwayen k pa gen pou l konstwi. Paske yon enjenyè, li toujou ap travay avèk prevansyon. Otomatikman Repiblik Dominikèn jwenn espas pou yo antre sou sòl nou an, pwoblèm ka fèt paske yo ap pwovoke nou menm pou yo kapab fè yon gè avèk nou. Pandansetan ke m te ka di nou poko an mezi pou nou kapab goumen avèk lòt nasyon. Ebyen nou menm antanke moun responsab, antanke enjenyè ki ap vize pou peyi l, pou chanje. Li te mèt yon sak siman, te yon ba fè, silvouplè, voye l pou nou, pa Fouco, pa Jimmy Afè Bon TV, pa Info Bertho.